Si tu me cherches, je suis au poste. Les chichas sont mes locaux. Toujours fidèle au poste, un peu fou ou poco loco. C'est la Aranje kò papa, ban m fè chita papa. Ti mesye, kòman jèn toujou nou menm? Nou poko ka kwè se pastè, nèg legliz. Ou wè sa m di nou an? E ti kabrit nou ka pran, ti bèf. Ou wè sa m di nou an, ti mesye? Men nan moman an mesye, fò pastè sa gen prensip wi. Pastè ki anlè a, m'en ki jan misye rele, m pa konnen. Bra misye long. Ou konprann? Paske nan zòn nan, gade, m pa ka dòmi menn. Minwi, misye sou tèt mòn nan menn. Ap rikannen menn. Midi, misye pi rèd nan dèyè menn. Shit! Pa gon lè non menn, misye pa priye non menn. Mesye wè mwen menm, m nan tout kou, m nan tout dil. E pa gon moun ki pa devan m pou m pa fiziye l. Men depi se pitit Bondye n ap atake mesye, m pa ladan mesye. M pa ladan. Pitit Bondye, pitit Bondye, Jezi k pitit Bondye. Yo, pitit Bondye. Non, mouchwa. Non, non, mesye, Yo, freng! Sa, mesye. Gade, deplase. Mesye. Yo, deplase. Mèt deplase. Deplase! Ok, n ap ban m nouvèl, mesye. Sèl konsèy m te ka ba w pitit, mefye ti mesye sa yo tande, paske mwen menm jan m wè y ap bouje a la, m pa renmen l menm. Poukisa? Sa yo gen? M pa wè yo gen anyen. Paske m te konn wè yo la ap mare kabrit, kounya la, m wè yo gon sèl level, m pa konnen, m wè yo kòmanse fre, yo pa gen lajan, m pa t janm konn sa yo t ap fè nan zòn nan. Yo gen ti frè, yo gen dwa kite ti frè yo mare kabrit, yo pa mare kabrit ankò, m pa wè gen gon bagay nan sa non, yo gen dwa pa vle mare kabrit ankò, m pa wè gen anyen nan sa non. Enben, mwen menm, m pa wè sa mwen. Eskize m wi medam, pa di m deranje nou, si m fè yon ti chita bò kote nou. Se jis ke pou m kapab enterese nou a etid lan pita. Paske l di nan Jan 3:16, Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Si Jezi te aksepte pou nou, te aksepte nou pou nou, m si sèten apremidi an, menm si se nan yon 30 minit ou ka aksepte vin tande pawòl Bondye, sa ap itil nou anpil medam. E m pap ka rete anpil paske m gon rankont avèk yon jenòm la kote m pral fè yon etid avèk li. Epi m swete pli ta nou rejwenn mwen nan legliz lan pou n kapab vin swiv etid lan. Menm Bondye ap kontan. Dakò? Konpè Ti Mobè. Papa, wè di mwen madanm nan genlè poko janm pot anyen pou nou la paske m wè bagay yo pa bon menm, n ap ret tann youn pa janm wè yo konpè. Ebyen konpè Ti Mobè, mwen m pa konn travay san manje. Wi, konpè. Ou mennen m nan vye falèz la. Wi. Epi kounya w ap di m madanm pa pote manje. Anben konpè. Ou te dwe di m sa tann dat sa. Anben konpè n ap kanpe wi. Bon mesye kisa? Mesye kisa? Yo, gade, menm sa di la. M ap mouri. Si se pa volonte w, m ap fè afè w gran tan pa zafè w. Vire men w mesi antè men. Yo, alimèt, alimèt! Fè rapid, piti, fè rapid! Se pa alimèt la menm. Vin gade pou wè sa sya ye la. Ann gade pou wè sa sya ye. Ebyen, bon e nan jaden ou ye w ap mande sa. Vin ann gade pito mwen non. Ann gade mwen non konpè. Ann gade. Ebyen, fò m wè sa anba wi. Oh, konpè! Konpè, konpè! Ou pa se sak maladi. Oh, pou jèn gason wi. Konpè ou pa wè bib li nan men? Kè m pap janm ka sispann di w mèsi paske w chwazi m pou sèvi w pou tout lavi. Pou mwen se mesaj. Wè sa m di w lan? E kòmsi m te di bon, bon. Yo, polisye man! Lage! Kouche! Kase touye kasèk la! Men kou di anlè a, sa k mete l? M pa konnen non kasèk! Atè plat!